Se pa defans. Lè si n te ka gen tanpèt, epi sa m pral di nou an la, m t ap toujou di. Se yon ekip ki antrene vandredi. Vandredi a, se pa menm tout gwoup la. Pou m wè fòseman avè nou, mesye, e pa defans m ap fè. Pou m wè avè nou, ekip la gen yon gwo pwoblèm administrasyon an avèk jwè yo. Lè m di administrasyon an, dirijan ekip foutbòl la ansanm avèk jwè yo, jwè yo pa antrene, yo bese salè jwè yo, san chita pale, san reyinyon. E sa k fè w wè sa k rive a la li rive. M panse mwen menm, m pa ta ka fè mirak. La avèk yon ekip k ap vin jwe avèk tanpèt, ki bezwen pwen, ki repran tèren vandredi, aprè l te fin jwe devan, lè l te fin jwe pwochèn match li. Nou pran tèren vandredi, nèg yo pa janm fin antrene. Kòm pou l te vini, li vini, bon mwen menm. Sa m kapab di nou. E coach, se vre w ap plenyen pwoblèm lajan, yo desann salè mesye yo, ekip la gen etranje ladan l, kòman n fè peye yo? Bon zanmi m, zanmi m mwen menm, antanke antrenè, m pa konn si etranje yo touche. Etranje blan yo, blan ak nwa yo, mwen m pa konn si yo touche. Mwen menm, sa m di w la, m pa di w li pou m fè defans. Mwen di w Racing la Gonayiv, dezyèm jounen, ekip la antrene vandredi. Gen jounalis ki la ki konnen ke m pataje ide avè yo. Ekip la antrene vandredi, m di w, dezyèm jounen, kisa w vle m di w ankò? M pa gen m kapab di mwen menm, mwen menm, m te kontinye ap fè travay la antanke Gonayivyen, men se pa t yon ankadreman ke m te jwenn antanke coach ki fè m te kontinye. Men pou mwen menm, m panse pa gen kontinite posib pou mwen menm avèk Racing. Coach, Santiman k ap jwe la kounye a? W ap pale de mwen menm oubyen jwè yo? Wi, ou menm, ou menm. E Santiman. Ou menm, ou menm, ou menm jwè yo. Santiman, monchè, Santiman depi lè m te kòmanse, jodi a. Jiska mentnan m ap pale, mwen m bay manti pou nèg yo. M pa janm gen, m bay kote m bagay ekip la non. Men kisa n konte fè? Kòman? Kisa n konte fè? Racing de Gonaïves? Wi. Se yon gran vil, se yon ekip ki gen yon bon pase. M panse li pa ka ret peri. M panse yo oblije repanse bagay yo nèt. Paske nou rete 2 match, yo pral jwe ak Juventus, yo pral jwe ansanm avèk FICA. M pa kwè, m pa kwè se mwen menm k ap fè l. Paske gen de bagay, depi lè m t ap jwe, m pa t aksepte yo, m pa kwè pandan m coach, m pral aksepte yo. Jodi a n ka di Jackson p ap antrenè Racing ankò. Mwen menm, m kapab di l a 80 pousan paske m pa kwè fanmi m aprè ap kite m retounen ladan l paske yo konnen kondisyon yo. Se pa paske m pran kado ki fè m di l, men yon ekip foutbòl k ap vin jwe la, li katrè, nou devan lokal, yo pa bay jwè yo frè, e pa menm gwo moun ki ka ki pou di jwè yo, men rezon. M panse foutbòl, foutbòl, foutbòl pa ka fèt konsa. Mwen menm, m p ap ka lanse tèt mwen nan fason ke nèg yo vle fè foutbòl la Gonayiv. Ebyen, èske nou pa ka di tou se yon pwoblèm de relasyon ki pa mache ant dirijan yo avèk Jackson Jean kòm antrenè ki E pa mwen menm monchè, e pa mwen menm, e pa mwen menm. Mwen menm m gen bon relasyon ak jwè yo, e mwen menm, m kapab di w. Non, dirijan avèk Jackson Jean. Dirijan yo avè w. M pa gen okenn pwoblèm ak dirijan. Koneksyon mwen ak jwè yo fèt. Koneksyon mwen ak dirijan yo pou pale avè yo pou yo fè ekip la mache byen, sa fèt. Se pwoblèm dirijan ansanm avèk jwè yo. M panse si w jwenn youn ladan yo la, se nan pran entèvyou nan men l, w a tande kisa l ap di. Kisa w idantifye kòm pwoblèm dirijan ak jwè yo, coach? Kisa m idantifye?